Bagay la pa piti. Tankou Ismaël konn di l, bagay la gwo nèg. Ok, li pa piti. Sa vle di ke fò n reflechi, kòmanse repanse tèt nou, si nou vle tout bon e vin yon peyi serye. Zen. Pandan wikenn nan, bagay sa pale anpil. Èske n tande bagay sa? Èske n, ban m gade WhatsApp mwen anvan m poze kesyon sa. Èske pandan wikenn nan n tande gon gwo zen k pase nan Palè Nasyonal? Èske n tande sa? Hein? Èske n tande sa? Ban m gade WhatsApp la pou m wè si moun yo ap reponn mwen. Èske n tande sa? Hein? Èske n te okouran? Hein? Wi. Ou gon zanmi ki di m yon lòt bagay ankò fò m antre nan zen an. E pa, e pa, e pa du coq à l'âne m ap fè non, e pa kòmsi m bouyi vide non. Gon zanmi ki di m ke, ah, Guerrier, ou genlè bliye Manno Chalmay ki te konn chante sou ameriken, epi avan l mouri l natiralize ameriken. Boukante lapawòl. Misye tiye m nèt. Misye retire chan Manno Chalmay. Manno Chalmay te konn frape ameriken anpil wi, men anvan l mouri, li natiralize, li vin ameriken. Estrateji monchè nèg isit ap fè. Wè, monchè. Si w koute ti nonm isit nan peyi sa, w ap fou wi. Ok? Mwen menm k ap pale la, tande boukante lapawòl. Sa k bon an pran l. Sa k pa bon an, rejte l d'un revers de main. Depi w tande m di w yon bagay nan zòrèy ou, ou reflechi anvan. Lè moun nan fin pale, fò w reflechi pou w gade sa l di a. Si w wè l pa kòrèk, bliye ke w te tande sa. Boukante lapawòl. Paske nèg isit pale, e nan sa yo fò. Yo pale, yo chante, yo chante, yo chante, yo chante. Ok? Bon, zen nan Palè Nasyonal. Bon, gon lòt nèg ki di, ben Aristide pran yon amerikèn. Bon, mesye, m pa rantre nan bagay sa, bagay sa fini, ok? Nou pa rantre nan bagay sa, li fini. Ann ale. Zen. Radio Mega. Pandan wikenn nan, e samdi swa, genyen yon rankont ki fèt nan Palè Nasyonal. Pandan rankont la ap fèt, yo t ap pale de kesyon Konsèy Elektoral Pwovizwa, epi bagay la, pawòl, pawòl kòmanse pale. E menm kote a, premye minis lan di yon bagay, prezidan pa dakò. Epi premye minis lan vole nan kòlèt prezidan an, goumen, batay, tèt kase, nèg rale zam, eksetera, deblozay, biwo kraze. Nou pa t konn sa? Radio Mega. Epi yo di, a, fò premye minis la ale, eksetera. Prezidan pran yon dènye kout pren anba je l wouj. Sot tonbe lè y ap rele ajan sekirite, nèg yo di non, pa gen ajan sekirite antre, fèmen pòt. Lè m tande bagay la, m di, o, sa k pase la? Epi m ap chache de enfòmasyon. Epi gen yon nèg, nèg ki bay enfòmasyon an, misye di konsa, e dòmi l t ap dòmi, li fè yon rèv konsa, epi l rakonte l. Nèg yo ranse. W ap koute Radyo Mega, gwo radyo a, li fè 9. Chalmas, ala kote gen koze papa. Se yon rèv nèg la fè, epi l rakonte rèv la. Misye di, se yon rèv mwen fè wi, m rakonte l. Epi e gade m gade, m wè moun yo pran l, yo fè nouvèl avè l. M di, misye, men w mechan, w pa ta ka fè yon rèv konsa, monchè. M di, men non, m pa fin ba w fen rèv la. Lè m leve pou ke mwen konprann sa k pase a, se lè y ap eksplike m ke sa m te wè nan rèv la e te zonbi Jovenel Moïse avèk zonbi Joseph Jouthe ki t ap batay. Paske Jovenel Moïse fè wikenn nan Jeremi. Joseph Jouthe te nan sipèvizyon pandan tout samdi an nan lari Pòtoprens. Radio Mega. Epi kòm dabitid, chak dimanch misye avèk fanmi l lakay li. Ban m di nèg ki genyen foli jounalis yo. Mesye, metye a gon jan l fèt. Mèsi Denel Senton paske m wè w fè anpil jimnastik. Metye sa gon jan l fèt. Mwen vin tèlman gen jounalis kounya. M ap gade yon jounalis ki gen yon televizyon sou entènèt m pa konnen swa Boston men nèg la fin mande wè mò. Zen nan palè nasyonal anba je kraze pa. Mesye kounya gen 2 moun ki rele m ki di mwen Guerrier ou pa gen enfòmasyon sa etc. M di ki radyo k bay li? Non e pa radyo m bay, kote w tande l? Monchè se yon voice. M di ki bagay voice sa mon frère? Lè yon moun ap vin mande m enfòmasyon, premye reflèks mwen, ki radyo, ki me, ki stasyon radyo k bay li? Ki medya k bay enfòmasyon an? Paske si se yon medya k bay li, gen yon jounalis ki prezante nouvèl la. Sa vle di gen yon jounalis ki bay enfòmasyon an. Lè sa w ap di m kiyès ki bay li? M ap rele konfrè la oubyen konsè la pou m di l de kwa il en est, ban m sous ou, ban m al gade l ansanm avèk ou. Mezanmi, ban m di nou yon bagay. Lontan, nou te akwoche avèk enfòmasyon reyèl. Se vre ke te toujou gen de deriv. Men si w koute kòmsi nèg k anvi fè bòz, nèg k ap poste bagay, nèg k ap met bagay sou Facebook, nèg k ap fè voice pou voye, monchè wa fou. E sa k fè anpil fwa m di oditwa pa m nan, evite jan de bagay sa yo. Gen anpil moun mwen bloke se paske moun yo voye de vye enfòmasyon ban ou pa ka pa fè sa. Kalme w! Gen de moun k al lekòl k aprann metye a. Gen de bagay moun konn ap di m di nan ki radyo w tande l? Mwen m di premye reflèks mwen se nan ki radyo ou tande l? Boukante lapawòl. Paske jodi an tout nèg nèg a annik kareman li genyen on telefòn nan men l eksetera epi w tande oubyen l genyen on laptòp on mikwo kanpe devan bouch li ou tande jounalis l ap fè emisyon de deba l ap bay enfòmasyon. Boukante lapawòl. Bon gon lòt bagay m renmen nèg yo fè ankò. Nèg la mete on laptòp, on mikwo nan bouch li, li Etazini Damerik, l ap travay tout jounen, paske fò l travay pou l bay fanmi an manje. Li gon ti tan nan aprèmidi, l pran mikwo l mete l fin tande pa egzanp de twa jounal, oubyen l tande de twa lòt konfrè ki pale, epi w tande l ap vin l ap vin rapòte tou, eksetera. Radio Mega. Èske w sou teren an? Èske w mennen de ankèt oubyen se sèlman pran yon bout telefòn, di yon moun kòman w wè, kòman w wè anba lavil la, moun nan di w nenpòt bagay. Dayè ou pa menm ka peye moun nan menm. Si yon repòtè li ye, ba l kredi a, fè repòtè ki t al pran enfòmasyon pale. Mwen menm, mwen trè pridan. M di w tout wikenn nan moun ap di w zen, zen, zen. Enben, Lè kounya moun ap rele m di moun nan ki radyo tande l yo pa ka di m, enben m rele de moun ki responsab pou m konnen kisa bagay la ye. Epi pa menm gen anyen, okenn rapò. Men mesye dam, sa n ap fè peyi a n pa ka fè l konsa. Nou mèt fè yon ti kanpe. Nou pa bezwen kontinye. Gen de moun ki peye lajan yo, k al lekòl, ki aprann metye a, ba yo chans lan pou yo fè djòb la. Èske la a, m ka vin nan boukante lapawòl pou m di nenpòt betiz, pou m vin ba w manti, pou m vin endui w ann erè? M pa kapab. Sa enfòmasyon m ap ba w la, se levanjil. Esaü César, k ap travay nan radyo Eclair, ki se ko-prezantatè on emisyon ki rele Maten Deba, fè de revelasyon sou de divizyon ki ta genyen nan mitan opozisyon an. Mwen tande Esaü César, kòm konfrè, kòm zanmi, kòm pwòch. Li pale, e menm si pou mwen, pou mwen k ap pale avè w la la, menm si se yon jounalis ki ban enfòmasyon, pou mwen li pa levanjil non. Fò m al chache de done, fò m al chache de enfòmasyon, fò m al kontrebalanse sa, fò m al verifye sa l di a, paske m pa ka pran l pou levanjil. M pral, m pral ban nou yon egzanp. Mwen poste demisyon Max Atis, minis spò. Boukante lapawòl. Roberson Alphonse konnen lè m ba yon enfòmasyon se levanjil wi. Ou konn sa l di m? Lè m fin met poste l la, li rele m. Li di m, Guerrier, est-ce que tu as confirmé? Tande. M poste l wi, li di m, paske se sou Facebook m te mete l. Li di m, tu as confirmé? M di, oui, j'ai confirmé. Li di m, est-ce que tu peux m'envoyer la lettre de démission? Èske w konprann Ismaël? Li di m, èske m ka voye lèt la pou li, lèt demisyon an pou li? M di l, donne moi quelques secondes, je t'envoie maintenant. Epi m voye l ba li. Kaw! Epi l kòrèk wi. Li p ap repete, anfèt, li p ap kouri al fè l konsa. Mwen mete l sou yon pis enfòmasyon, epi li menm, li bezwen eleman an apwi. Paske li pa ka site ke Guerrier Henry di. Non, e jounalis nèg la ye tou. Paske li pa t, lè m anonse l kounye a, epi li rele, li rele, li rele enterese a. E konsa metye a fèt. Se pa konsa de kouri. Men on nèg rele w nan telefòn, m wè nèg isit k ap fè emisyon devan òdinatè, devan telefòn eksetera. Nèg la fin mande, wè, nèg la fin anraje, wè mò, epi l ap di tout kalite koze. Men kanmenm, gon minimòm. Mwen m panse ke sa trè enpòtan pou n fè. Mentnan, lòt kesyon m pral wè avè nou, se de sa Esaü César pale nan Radyo Eklè. Radio Li te enpòtan pou mwen, mwen menm, m al chache plis presizyon sou kesyon sa. Fò m al dèyè plis presizyon sou sa. Esaü César lage bonm nan. Lè Esaü lage bonm nan, gen nèg ki di Esaü ap travay pou pouvwa. Gen nèg ki di ke Esaü César gen lajan nan men l pou l kraze lopozisyon. Se kwa lopozisyon? Bon, mwen, m se yon opozan. A kwa alò? Esaü César gen lajan nan men l, l ap kraze opozisyon. Mesye, de ki opozisyon n ap pale la? Mesye, ann pa fè sa. Ann pa fè sa. Gen yon bagay m te konn di lontan, e petèt konprann mwen chanje l. Radio Mega. M te panse ke blan an, li te ka ede n nan konba kont la koripsyon. Se pa vre. Blan pa vin fè sa pou ou. Ou konn sa blan an fè lè w nan koripsyon? Blan an fè w konnen ke l konnen vòlè w ye. Epi l kite w la pou l fè chantaj avè w. E sa k fè l ap difisil pou blan an, ou wè blan an ta aksepte oubyen ta toujou ankouraje yo pran on nèg ki onèt vin dirije peyi a. Paske gen de nèg blan an p ap ka fè twòp chantaj avè. M pral ba w egzanp, nou sòm an 1991. An 1991, èske w te konnen ke blan an pa t ka fè gwo chantaj oubyen chantaj ditou avèk Jean Bertrand Aristide? Ou te konn sa? Paske, alepòk, nou sòm an 1991, Jean Bertrand Aristide pa t genyen bout gwo grenn zanno ka òfèv. Epòk sa nou te gen yon Jean Bertrand Aristide sen, prêtre de son état. Lè n di sen an, n ap pale an politik. Se pa nèg kòmsi ki te nan okenn bras a pèsòn moun, eksetera. Se yon prèt ki rantre nan politik avèk yon virjinite. E kòm blan an pa gen kontwòl misye nan fonksyonman l, nan sa l ap fè, blan an aranje l, yo retire misye. Koudeta. Men kounye a, lè misye vin retounen, blan an refòmate misye. Se yon disk yo pran, yo refòmate Jean Bertrand Aristide la. Ou wè kounye a ou vin gen yon lòt Jean Bertrand Aristide ki swa, ki dous, se pa menm Aristide dezòd ou te konnen an. Non. Blan an vle asire l ke nèg sa m ap mete la a, se yon nèg ke m ka kontwole alèz. A pa blan avèk yon fasilite l te kontwole Michel Martelly. Dayè Michel Martelly se moun lakay li. Anfèt, Michael plis moun lakay li. Te gen yon Michael Martelly tou. Ou pa t janm konn sa non. Ou konn te gen yon Michael Martelly? Bon ameriken. Boukante lapawòl. Ou pa t konn sa non. E de l ye. De idantite yon grenn moun. N a gentan tounen sou sa. E ou wè li alèz pou ke li kontwole Michel Martelly. Dayè se moun lakay li. Il est si vrai ou wè tout lè peyi lòk sitiyasyon difisil, en, kowona eksetera, Michel li menm l al lakay li. Radio Mega. Ok, Michel Martelly moute lakay li, l al Etazini lakay li. Sa vle di ke blan an gen kontwòl ou. Mwen menm, m te toujou panse ke blan te ka ede nou lè nou gen yon nèg ki pa kòrèk isit. Menm jan l fè l nan dwòg, li pran nèg al leve l al avè l. Li te ka fè l tou kòmsi li leve nèg al avè l. Li ede n retire l la paske isit pa gen konba kont la kòripsyon vre. Blan an pa fè l konsa. Te gen yon lè m te bay enfòmasyon ke m te verifye avèk a lepòk le numéro 1 de la police nationale. Nòmalman te gen de moun vre nan nivo sena yo te sipoze leve. Men blan an pa fonksyone menm jan avèk nou. Kòmsi n enpilsif. Nou yon ti jan pa ka tann. Le blanc ne fonctionne pas comme ça. Li gade la a, li wè entèl, li konn entèl pa kòrèk. Li gen dwa di, bon, m pa bezwen al arete entèl. Entèl konnen m konnen l pa kòrèk deja. Kite l la kòm yon pyon pou mwen, m ap itilize l, m ap sèvi avèk li. Kontrèman avèk lè enfòmasyon an vin jwenn nou epi n anonse ke blan an gen moun li pral leve, eksetera. Non. Blan kite moun yo la poze. Paske li menm li gen aksyon pa l, li genyen ajannda pa l. Li kite w. Men malerezman pa gen moun ki ka arete moun sa yo isit. Gon zen ki eklate dan lopozisyon. Radio Mega. Zen an eklate. E se le pouvwa e lajan ki kraze, ki pete lòbèy la dan lopozisyon. Mesye opozisyon yo, nou pa bezwen bay tèt nou manti. Nou tout konn zen an. Se lajan l ye avèk le pouvwa. Nèg ki bezwen gen kontwòl pouvwa. Nèg ki gen ki bezwen gen kontwòl tou tranzisyon. Paske, remake, kounye a, opozisyon vin divize an 2 kategori. Gon yon gwoup ki di yo menm se eleksyon, gon lòt gwoup ki di se tranzisyon. E gwoup ki di se tranzisyon an, l ap eseye gade tou pou l wè si l ka jwenn Lavalas, si l ka jwenn phtk pou l di, mesye n ap fè yon tranzisyon nòmal, san denonsyasyon, san pwoblèm pou n wè si n ka avanse. Boukante lapawòl. Jodi a, avèk larive de phtk, dezyèm vèsyon Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, an n dakò ke nou pèdi anpil. An n admèt ke n pèdi prèske 5 an. Nous sommes en septembre 2020. En septanm 2021, lè konsa, se preparasyon k ap fèt pou eleksyon prezidansyèl. Sepandan, dayè André Michel klèman di ke se li menm se nan tranzisyon yo prale. E nèg yo pral nan tranzisyon, paske tou bònman yo konnen ke pa gen mwayen pou ke yo fè lajan, pa gen mwayen pou fè kòb. Pa gen mwayen tou pou yo genyen eleksyon. Gen nèg ki di yo menm yo pral nan eleksyon, nèg sa yo menm di tranzisyon. Pou enfòmasyon tout moun, mwen pale avèk Kelly Sébastien. Mwen pale avèk ansyen senatè Kelly Sébastien. E m poze l de kesyon. Mwen genyen de eleman denfòmasyon. Gen de enfòmasyon m genyen se pa pou le piblik. Kontrèman avèk Esaü César, m ap senpleman di mwen menm gen yon gwo malèz e malèz lan se yon kesyon de pouvwa e efektivman se yon kesyon de lajan. Paske nan Opozisyon an gen 3 moun ki ranmase lajan. Marjory Michel, André Michel, Nenel Cassy. E malèz la tèlman al pi lwen, gen de moun ki nan sektè prive a ki te bay lajan. Gen moun nan sektè prive a ki te bay lajan. Lajan an, y ap mande rapò sou jesyon lajan an, anyen, yo pa janm ka bay rapò sou jesyon lajan an. Men sa k deranje anpil lòt nèg dan lopozisyon, paske w konn sa k pase, le jou ke on nèg sispann bay manti ou di verite a, w ap kòrèk. Sa k deranje se paske gen de nèg nan opozisyon an ki toujou ret dan kras, se gade nèg la gade li wè ke nèg ap achte kay laboul. Se gade yo gade yo wè ke te gen sòl ki te fèt, nan yon fraksyon de segond kay gentan fini. Se gade yo gade nèg te gen 2 ponp gazolin, yo pase a plizyè ponp gazolin. Y ap mande rapò kijan lajan an, nèg ap di w konsa, yo te peye bann rara eksetera. Ça ne suffit pas, kouman yon bann rara ye? On parle de 200 000 dollars US, hein. Boukante lapawòl. Il y a un problème effectivement. Mesye, si nan 200 000 dola, epi men, men epi ou konn sa m renmen? M ap tann anpil moun. E dayè sa yo pa ka deranje m. Ou konn yon bagay m renmen? Nèg yo di y ap fè divèsyon pou yo kraze batay lopozisyon. Pa gen batay. Dayè ou menm k ap di m sa ou pa gen yon goud ladann. Ou menm k ap di sa ou pa gen yon dola. E se jisteman sa wi ki fè ke lè w al nan legliz ou pa menm ka manje epi w pran kòb la w pote l nan legliz la. Kite m di mèsi avèk anpil moun nan legliz Maranatha de Berthe, de la belle époque hein. E si manman m te konn sa, manman m t ap fache anpil, men kòm mwen adilt kounye a m ka di sa, te gen sèvis ki te konn fèt legliz lan le mardi et le jeudi. Mwen m se pitit Bondye, dayè Bondye renmen m anpil. M sonje gen de peryòd m al legliz la, m te konn ap bat yon bagay yo rele tanbouren. M te fò nan bagay sa. W ap bat li, ou fin bat li, w al lakay ou, dèfwa ou grangou, ou pa menm manje. M di m pral chanje estrateji a. Epi nan tèt mwen m di Sòm 23, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Radio Mega. Epi kisa m fè dèfwa? Lè nèg yo ap pase avèk kòbèy la, avèk kòbèykèt la, m di tèt mwen kèt, fò m ta gen yon 4 dola oubyen yon 3 dola, m pral antre lakay mwen. Pa bliye, Madan milyonè gon manje l fè nan veritab. Madan milyonè kòman w ye m konnen w okipe w ap fè manje. E men m swete moun nan veritab salye madan milyonè mwen. Epi m wè kèt la ap pase devan m li konn gen bon ti lajan ladan l. M pran kòb pa m nan mwen m al manje. Jisteman m pran kòb pa m nan m al manje. M rezoud pwoblèm sa. E m ap mande m èske se pa lajan sa jisteman ki beni m. Ki fè jodi an m kanpe konsa. Paske lè w manje lajan Bondye, ou byen manje l. Men, m pa kapab kòm moun, m ap soufri, m an sitiyasyon difisil, epi m ap pote tout lajan ale. Non, m pa ka fè l konsa. Jodi an, ou gen dwa di, nèg yo bezwen kraze mouvman an, yo bezwen kraze lopozisyon, y ap fè lajan, yo bezwen fè kòb. Enben, ke on bon. M ta byen renmen non 3 moun mwen site la omwen rele m, epi m ba w plis enfòmasyon, m ba w plis detay. M di w gen bagay petèt ke m pale avèk de lòt moun. Ou wè moun ki bay lajan an, je vais l'appeler demain. Moun ki bay kòb la m ap rele l demen. Radio Mega. M ap rele l demen. E moun k achte kay, ki bay lajan pou André achte kay Laboul la, m ap mande l poukisa. Èske se avoka w misye ye? Bon love Ou ba l lajan, l achte yon kay Laboul, poukisa? Sou ki baz? Boukante lapawòl. Ban m ban m di nou yon dènye bagay, m pap di m pap di plis sou sa ankò, paske gen lòt bagay m pral pale. Je suis chrétien. Anpil moun toujou di m, monchè w se yon ansyen adventiste. Ban m di l konsa pou nou pito, pou n ka plis konprann. Mwen se yon nèg ki fèt legliz. Pandan m nan legliz advantis gen yon bagay yo te aprann mwen, e se yon bagay tout advantis konnen, sa m pral di la. Il faut appeler le péché par son nom. Péché péché. Fò w rele chyen an chyen, fò w rele chat la chat, fò w rele moun nan moun. Ou wè lè w ap viv kòm moun, Fò asire w ke batay w ap mennen, batay politik w ap mennen an fò w pwòp ladan l. Ou wè si w pa pwòp li p ap gen okenn efè. E m pral di nou la, ekip phtk a, yo fè peyi a anpil mal. Menm jan ekip Lespwa fè peyi a anpil mal tou. Boukante lapawòl. Ekip lavalas la fè moun mal. Tranzisyon yo fè moun mal. Ekip Tèt Kale dezyèm vèsyon Jovenel Moïse lan fè peyi a anpil mal. Gen anpil nèg ki rich ladann la. Tout moun konsyan de sa. Sepandan di tèt ou tou kòm moun. Èske se mwen k pa janm peche? Si se mwen k pa janm peche, m ap voye premye wòch la. Men w pa ka benyen nan peche, epi ou gen yon kamyon wòch nan do w w ap voye wòch. Tandike w pa janm pran yon ti wòch pou frape nan tèt ou. Ou pa ka fè sa. E si Jovenel Moïse reziste jiskaprezan jodi a, se paske Lanati klèman di tèt li moun k anfas misye yo, yo pi mal oubyen osi mal ke misye. Radio Mega. Mwen menm, m pa genyen, m ap chache yon bagay. M ap chache pou peyi a gen lapè ladan l. E si yon lè pa egzanp, mwen di tèt mwen, bon, mwen jwenn kanè bank oubyen kopi kanè bank yon nonm ki dan lopozisyon k ap pale chak jou byen fò nan radyo pou kritike. E si m montre montan ou gen sou kanè a, fò w ta di kote w jwenn li. Nou tout peche. Boukante lapawòl. Nou tout a yon nivo oubyen yon lòt fè peyi a mal, fè peyi a tò. Gen nèg ki di se paske gen yon pwoblèm de prekarite, sitiyasyon difisil. Sitiyasyon difisil pou tout moun. Otou de mwen kote m ap viv la, gen anpil moun ki an difikilte. Otou de ou kote w ap viv la, kote, menm si pa egzanp ou ta deside al ret Laboul, Fèmat, Tomasen, Pèleren. Bon, Pèleren, ou renmen di anyen, Pèleren se prèske yon geto. Men se tout moun ki nan sitiyasyon difisil. Ou di tèt ou m fouye men m pran pa m nan. Ou fin pran pa w la kounya ou fè sanblan ke w ap goumen pou yon bann moun pandan ke w ap kache peche pa w. W ap kreye kondisyon pou moun pa rive sou ou. Pa fè l konsa. Admèt ke kèlke pa tou ou fè de erè. Oubyen ou gen dwa di tèt ou bon m fin fè pa m nan. Paske tout moun dèyè fè pa yo. Ann di w fin fè pa w la. Ann di w fin fè pa w, bon w fin fè pa w la. Bon kounya, m pa pral di w kite yon lòt fè pa l la non men sa w pou fè, ou fin fè pa w la. Ou fè kòb ou a. Ou fè l mal. Dayè, tren de vi w, sa w ap mennen kòm aktivite ka pa ka fè ke w gen tout sa. Oubyen ann di ke ou gen de zanmi ke di w fè sa. kounya ou pa ka deside pou kraze peyi a nèt. Mwen menm, je suis en quête de stabilité. Kisa stabilite a fè? Li fè yon pakèt bagay. Ekonomikman peyi a yon ti jan, ou mèt di mèsi edh. Edh mèsi, menm si w bay li an reta. Wi, gen yon ti efò pa egzanp ke anpil moun nan peyi a ka fè. Gen anpil moun k ap viv aletranje, yo ka vin fè ti envestisman. Gen de moun k ap viv aletranje, yo ka vin deside vin viv nan peyi yo. Gen yon bann bagay peyi a ka fèt si peyi a stab. Oke, gen yon pouvwa la k p ap regle anyen. M ka goumen a pouvwa a san m pa anmègde larepiblik, san m pa anmègde sosyete a. Jisteman, gen de peyi, yo fè de gwo mouvman tou. Ou genlè panse kòmsi se sèl Ayiti. E pa sèl Ayiti ki gen pwoblèm politik. Gen de peyi, yo egzèse de gwo presyon sou pouvwa a. Bon, poukisa n pa di ke ann gonfle venn nou, mesye, ann pran palman an? Pran palman an, epi al kontwole efektivman egzekitif lan, n ka fè sa. Men pa oblije kòmsi n anmègde peyi a anpil, mesye. Paske mwen menm sa m konnen, se ke gen de moun ki viv o jou le jou, se chak grenn jou a, peyi bloke, epi l tou pa ka, li tou pa ka manje. W ap di lòt moun ki pa janm ka manje yo. Men moun ki ka manje a pa responsab lòt moun ki pa ka manje a. Okontrè, se kite l al chache manje pa l la. Lè l fè manje a, vwazin sou kote a ki pa jwenn anyen, l ap lonje yon plat ba li. E lè n ap fè tout milyon sa a nan move, nou pran lè kòmsi n chich konsa. Gad moun ki nan manifestasyon yo, gad eta yo non. Y avèk nou, men gad eta yo, men nou byen nou menm. E ou konn fonksyònman nou, depi kòmsi n kòmanse gen gwo lajan, nou pa nan pèp la ankò, n monte anlè. Bon, ça me fait plaisir que e bon, gen de nèg kòmsi ki te petèt nan menm sitiyasyon ki kòmanse monte anwo. Ba yo ap pale, e kèlkeswa moun ki ba w lajan an, l ap pale. Radio Mega. Kèlkeswa moun ki ba w kòb la, l ap pale. Je respecte Nenel Cassy kòm nèg ki sot nan nip, ok, e ki debouye l ki soti. Men jodi a, Nenel est un type extrêmement bien économiquement. Men pa twòp moun ki jwenn chans sa. M pa pral prezante okenn emisyon, men fò m di nèg yo ke depi an septanm, depi an desanm 2018, gen de nèg dosye yo ale nan kabinè denstriksyon. Jij ki nan dosye a se jij Berge Aussumprit. Mesye, nou konnen ke bagay la pa fasil pou nou. Et vous avez la chance. M ap di n sa, mesye. Nou gen chans. Paske si gen de moun, ou wè jan pa egzanp, sa m ap di l petèt pou tout moun. Ou wè jan nèg yo pa egzanp, chak jou y ap monte dosye. Chak jou nèg ap monte dosye. Chak jou nèg ap monte dosye. Men malerezman, oubyen je ne sais même pas pourquoi, paske m konn di l nan emisyon sa, m konn di l nan emisyon sa, m ap reprann pou nou. Èske n pa remake Jovenel Moïse pa janm atake okenn nèg de la classe? Ni Youri, ni André Michel, ni Nenel Cassy, ni kòman misye rele ankò? Kelly Bastien, Evalière Beauplan. Misye pa janm atake moun sa yo ditou. Hein? Misye pa janm atake. Misye atake de nèg ki gen mwa gwo mwayen ekonomik anndan peyi a. Misye fè atak sou, misye sekwe Dimitri. Li ramne Reginald Boulos a lòd. Li tcheke ti mesye Unibank yo. Pwobableman misye gen de zanmi l tou ke petèt li pa tcheke. Sa ap depann de enterè l gen nan zanmi l yo tou. Radio Mega. Oubyen gen dwa, te gen yon moman m te konn di misye lach anpil. Ou jwe m te konn di sa? Misye se yon nèg ki lach. E m te rankontre Jovenel Moïse, m di, prezidan, bon, kèlkeswa jan w vire l la, Jan w ap di l la, nèg la yon prezidan de la repiblik li ye, ou pa ka pale avè l nenpòt jan. M di j'ai l'impression, m gen enpresyon ou yon ti jan pè mesye yo. Se sa konsa m te di l. M gen enpresyon w ti jan pè mesye yo paske m wè nèg yo pale avè w jan w vle. Men, je me rappelle que vous êtes le président de la République. Se sa m te di misye yon lè wi. N a gentan konn repons lan. Men repons lan atè a la. Men misye pa atake nèg de la classe. Tankou lè w wè m ap goumen kòmsi pou kesyon Anèl Belizaire la. E jis dènyèman m konnen ba Anèl la pa senp. Hein? M vin konnen bagay Anèl Belizaire la pa senp. Men gen de nèg ki pap ka soti tou nan opozisyon an. Dosye yo lou. Ban m di, ban m eksplike nou yon bagay. Ou te nan tranzisyon. Ou jere tèt ou pandan tranzisyon an. 1 an, tout nèg gentan fè bè eksetera. Ou sonje Yves Germain Joseph te sekwe Beauplan nan yon kesyon de charyo. Ou sonje sa? Afè charyo a, 50 000 dola ameriken. Nou sonje bagay sa? Lè w fè 1 an nan tranzisyon, epi apre w, ou gen yon lòt nèg, se pouvwa w pa vle wè a, se li menm ki vin la a. Si w te fè yon goud mal, pouvwa k vin apre w la ap konnen l wi. E sa k fè w wè sa rive anpil fwa. Nèg ki pran pouvwa l fin fè tout kalite dezòd la, li vle asire Ariel. E pou l asire Ariel, se ekip pa l pou l mete. Ou pa wè Michel Martelly, pou l te as, pou l te kreye kondisyon pou moun pa vin nwi l, deranje l, sa l fè? Li rele ekip pa l. Epi l met Jovenel. Jodi a, Jovenel Moïse, menm si li gade, l wè tout kalite dezòd ekip Martelly a te fè, li p ap janm fè de atak sou li non, paske il doit être loyal. Fò l respekte dil la. Radio Mega. Enben se sa mesye opozisyon pa t janm konprann. Lè n t ap fè tout tan n ap denonse Michel Martelly a Laurent Lamothe, nou te sipoze konsolide fòs nou pou n pran pouvwa a. An lye e plas ke n konsolide fòs nou, nou pito di tèt nou ann al nan tranzisyon epi pou n pran bote yon ekip lajan, epi n repèdi pouvwa a, phtk pran l ankò. E sa k fè w poko janm ka gen limyè k fèt sou kesyon pwosè Petwokaribe? Jamè. Bon, pwosè Petwokaribe a, c'est une longue histoire, hein. Paske Petwokaribe a sot lwen pou l rive la. Gade, on rapò soti, epi lanmò Mèt Dorval fè pèsòn moun pa menm ka kòmante rapò a. Boukante lapawòl. Nan BMPAD, Pandan 1 an sa mesye. Hey! Jij Berge ou surpris. Desanm pral fè 2 zan depi w ko gon dosye w ap enstwi sou li. 2 zan! Humm 2 zan! Desanm pral fè 2 zan. Mesye, peyi a malad. An matyè de bras, tout moun, m p ap pale de petèt moun lari. Bon, moun lari yo, nou ka fè w 1000 goud. Vote yon nonm, yon nonm mwen la, l ba w 1000 goud, ou pa menm konn de kwa il en est. Men an matyè de bras, an matyè de lajan, an matyè de favoritisme, ou jwenn yon kòb, tout moun nan game nan. Lè m di tout moun nan, yon fason de pale, kanmenm gen de eksepsyon, gen anpil eksepsyon. Men depi w wè nèg la nan sikwi politik, swa nèg la jounalis, li nan mikwo, swa nèg la nan mouvman politik, swa nèg la nan yon pati politik, swa nèg la nan yon biwo, nan yon estrikti, chak moun goute. Se vre ke gen nèg ki manje, men gen moun ki goute tou. M pa di w, m sonje an 2013, en, gen yon direktè jeneral ki rele m, ki di m Guerrier Henry ou anfòm, m di m anfòm wi eksetera. E misye di m, a monchè, m konn ba yo sitiyasyon difisil pou jounalis, epi misye ban m 500 000 goud. Chak jou m ap di bagay sa a. 500 000 goud misye ban mwen. Men m toujou sispèk piske m konnen epòk sa a, lajan Petro Caribe t ap woule nan enstitisyon misye a. Se sa k fè m toujou di sa. Pou si yo ta fè yon kalkil, Epi yo ta wè kòb la manke 500. Nan tout dènye kalkil yo fè, yo wè 500 000 goud monte. Monchè, m ap grate tèt mwen pou m di menm sonje nèg sa te ban mwen 500 000 goud. Men pa tout jounalis ki ka di sa, hein, menm si m konnen gen anpil nèg ki woule nan Petro Caribe tou, nan près la. Patwon medya, jounalis, etsetera. Men gon bagay pou w pa fè. Lè w brase tou, tout afè w nan men w. Gon ekspresyon wi, tout kisa? Ban m wè sou WhatsApp la, m renmen ti sa. Gon ekspresyon k konn di tout, tout kisa k nan men w? Ban m gade m wè. Je vous aime mes auditeurs, honnêtement. Gon bagay moun yo konn di, tout kisa k nan men w? Ban m wè si m pap jwenn li la. Tout kawòt ou gon lòt yo konn di ankò wi. Bon, wè, m ap site non misye men bon. M ap site non misye, misye mechan menm. Boursicot, Kerby! Ou pa ka fè m sa Kerby. Kerby ou mechan anpil. Gade, gade, gade. Wesley! Ou wè li? James iPhone! James iPhone, bon bagay. Wi, mèsi, mèsi. Nou pa benyen voye ankò. Mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi. Mèsi, papa. Mèsi, mèsi, mèsi. Mario! Mario 54 frè m. Massillon! Wi. Tout afè nèg la nan men nen. On lè m chita m ap pale avèk Ignace Saint Fleur. Ou konn sa Ignace di m? Ignace di m nèg yo leve BMPAD. Epi m di, men Ignace kòm nèg yo te leve BMPAD, èske ou menm ou pa soutni BMPAD? Nèg yo leve BMPAD, yo leve l. E majistra a gen bagay nan men li, nèg yo leve BMPAD. E ou konn sa k di a? Nan dosye sa a, gen nèg phtk k ladan l, yo pa ka retire yo. Yo pa ka retire yo. E gen yon bon zanmi m ki ladan l. Yon nèg m apresye anpil, ke m gen anpil respè pou li. Bon jounalis, ansyen jounalis Signal FM, ki ladan l tou. Nèg yo leve. Mesye ann konsyan ke n leve. Paske lè w fin leve konsa, men nèg ki vin apre a, li ka mennen ankèt sou ou. Boukante lapawòl. Marie Yolène Gilles te pete zen nan bagay sa, nan bagay e, nan bagay e Patrick Norame an. Nou sonje Marie Yolène Gilles te pete zen nan bagay Patrick Norame an, e? Non mesye m pap bann manti. Nou pa ka soti nan bagay sa. Nou pa ka soti. Menm jan tou, Jovenel Moïse gon epe Damoclès sou dol la, nan bagay ti bouk obony. Humm. Lakou dè kont mete yon bagay sou misye la, men kòm jodi a li k prezidan, ou pa ka atake l konsa. Men chak moun gon ti bagay sou. E men finalman mesye, nou tout konsyan ke n gen bagay nan men nou. E men sa n ap fè? N ap ann rilaks. Chita ansanm, di mesye m ap bay pa m nan. M ap bay pa m nan. Men pa m nan, men pa m nan, men pa m nan, m mete wo la. Oubyen èske n ap fè yon jan pou n mete yon leta fò ki pou fè chak nèg ramne chak nèg vin devan lajistis? E ke leta kòmanse sezi de byen. Jude Celestin, lè misye te nan CNE, gon 25 milyon dola yo lage nan CNE. Se sa chif la te ye? Ban m bay chif la egzat pou moun pa, pou yo pa, yo pa al mete chif la, pou yo pa di e sa m te di. Ban m wè si m jwenn chif sa egzat non, nan rapò, dènye rapò k soti an. Paske ki sa k pase? Se chak moun ki fè yon bras. Anpil moun fè bras. Epòk lè Lespwa ap fè kanpay, Youri Lato, pa Youri Latòti ekskize m, pandan Lespwa ap fè kanpay, te gen yon bann senatè Lespwa alepòk an 2009, nou sonje yo? Hein? An 2009, m kwè Ismaël te gen te gen montan yo te mete sou, sou, yo te transfere sou kont CNE a wi. M jwenn li la, e li m jwenn la, montan yo te transfere sou kont CNE a la. 19 milyon, mèsi. Nèg sa gon nèg sa gon memwa anraje mesye ooh Ismaël memwa bon wi bro ooh misye gon memwa tèt chaje. 19 milyon 999 mil 965 dola 48 19 20 milyon 20 milyon ah 20 milyon 20 milyon 25 dola k manke 25 dola k manke 25 dola k manke monchè. 20 mil, 25 dola. E kont sa yo te mete sou kont CNE a lepòk. Hein? CNE te Jude. Men kijan kòb la te repati, ban m fè n sonje nan Petro Caribe. Yo mete 17 milyon. 17 033 320 dans un premier temps, yo mete 990 344, apre sa yo mete 1 972 311. Hein? Hein? Lè sa a, la, li te Lespwa alepòk. Enben, ban m mande senatè ki te nan Lespwa yo non si yo pa goute yon ti bagay tou. Nèg ki te kandida sou Lespwa yo. Lè sa a te gen bon lajan ki t ap distribiye. Hein? Mwen nan Lespwa an 2009. Oke? An 2009, m nan Lespwa. Ou konprann? Lespwa 2009, m nan Lespwa 2009. Inite pral vini egzakteman an 2010. Ou te jèn. Wi. Enben, mwen m ap pale de eleksyon 2009 la. Oke? Tyè Sena. Se Lespwa. Tyè Sena, se te Lespwa. Oke? Lespwa te genyen Jean Charles Moïse, te genyen Pierre Francky Exius, te genyen Ti Lanbè, Wencesclas Lambert, de la belle époque, John Joël Joseph, hein? Lè sa a, mesye, nèg sa yo te fè bèl kanpay, ou pa t ka bare yo, hein? Ki lajan ki te fè kanpay nèg sa yo epòk sa a, mesye, nou pa t sonje? M pa konnen, men lè sa a Petro-Caribe t ap woule tou. Hein? 19 milyon. Ban m wè ki dat yo te bay Jude kòb la pou m kapab byen sitiye m. Boukante lapawòl. Mesye fò m di n sa, ann onèt. Ban m wè kilè yo te mete kòb la sou bay Jude la pou m ka plizoumwen alèz. Yo pa ban m dat non yo te met lajan pou misye. Oke, yo pa bay, yo pa bay dat lajan non. Men se te an 2008 kanmenm. O 2008, septanm 2008. E nan epòk sa. Nan zòn sa wi. E zòn sa rezolisyon te pran men e nan liy sa. Oke? Sa vle di mesye, gon bann nèg ki te an kanpay tou an 2009, lè sa te gen lajan Petro Caribe, fò n kesyone l. Se ki sa k pase? Lè ou sensè, tankou medam yo toujou mande nèg yo, Chéri, je ne te demande pas d'être fidèle, mais au moins, sois sincère. La pause, on revient. Nan lide pou bay kliyantèl li a pi bon sèvis ak pou favorize reouvèti lekòl la, sekirite a Jean Christel.